Pawòl Bondye di w, mes frères et sœurs, les insensés dit dans son cœur, il n'y a pas de Dieu. Si m ap pran vèsyon kreyòl la pou ou, pou kapab byen konprann li, pawòl Bondye di w, li di w moun fou di nan kè l pa gen Bondye. Enben sa non ou di, pawòl sa se pou ou menm, ou menm ki di. Pa gen oken kretyen k ap ale nan paradi, mon frè. Konprann? Men m ap di w sa, mon frè, e mwen menm m gen prèv. M gen prèv, mwen menm k ap pale avè w la, jodi a m mouri, m prale nan paradi. E Jezi Kris li menm li te vini, nou gen prèv. E nou gen prèv la nan men nou, Jezi Kris li te vini. Yo tiye l, yo klouwe l sou kwa a, e li mouri, li resisite devan tout moun. E li fè 40 jou sou tè a, kote disip yo, l ap manje avèk disip yo. Apre sa, li moute sou mòn Olivye, li moute nan syèl. Enben, nou menm kretyen ki kwè ladan l, nou gen pou nou, lòske nou mouri, lòske twonpèt la sone, nou gen pou nou fè menm jan Senyè Jezi Kris li te moute nan syèl la, nou menm tou nou gen pou nou moute nan syèl. Enben sa non ou di, lòske ou menm ou pale konsa, w ap blasfème la parole de Dieu, enben dirèkteman ou adrese w avèk Kreyatè a. Fèt atansyon mon frè, se jounalis ou ye, regle bagay jounalis ou. Se jounalis ou ye, se jounal ou konn ap bay, se ti afè boulon ou konn ap bagay, regle bagay sa yo, pa antre dans la chose de Dieu mon frè. M ap poze w kesyon sa. Si jodi a, souf ki nan ou a, li pap bat ankò, di m ki gran peyi ki ka fè souf la retounen nan ou? Di m ki gwo doktè nan lemond antye ki ka fè souf la retounen nan ou? Men m gen prèv Tanjid, kote Laza te mouri depi 4 jou, Laza li menm, li te kòmanse santi, li t ap bay movèz odè. Jezi Kris vini, li di konsa, Laza! Laza! Soti nan tonbo a. Enben sa yo se prèv, nou menm kretyen ki kwè nan Jezi Kris, yon jou, menm lè nou nan tonbo a, yon jou, lè twonpèt la sone zanmi m, nou tout nou gen pou nou leve vivan. Moun ki pa kwè yo, yo gen pou yo ale nan lanfè, yo gen pou y ay boule avèk Satan Ledyab. Yo gen pou y ay boule avèk Satan Ledyab etènèlman. E vè ap pike yo, lajounen kou lannuit, y ap toumante. Y ap toumante lajounen kou lannuit. Se pa bagay jwèt. E Jezi Kris li menm, lè li te sou latè, li te bay istwa nonm rich la. Nonm nan te gen anpil lajan, li t ap byen mennen, men li pa t gen Bondye, li pa t kwè nan Bondye. Enben, lòske l mouri, pawòl Bondye di konsa, li nan yon chalè cho. Enben, lè Laza, nonm pòv mouri, enben, Laza li menm, li pami lè sen d'Abraram. Laza li menm, li pami lè sen d'Abraram. Enben, Laza li te byen, li t ap byen mennen. Paske Laza, pandan pakou l sou latè, pandan tan l sou latè, paske l te kwè nan Bondye. Enben, li menm, li pa t santi chalè, li te bezwen dlo, li te jwenn dlo pou li te bwè. Men li te byen. Enben, lòske moun ki pa kwè nan Bondye yo, lòske yo mouri, y ale nan sejou dè mò. Sejou dè mò sa a, zanmi m, enben, se kote bawon kenbe nanm moun sa yo. E lè jou jijman an rive, Bondye, moun sa yo pral resisite pou Bondye al lage yo nan lanfè avèk Satan Ledyab. E lanfè li menm, lanfè pa t fèt pou lòm. Lanfè te fèt pou Satan avèk zanj rebèl ki te di yo pa t pou Bondye, yo pa t pou Satan. Enben, Bondye di, lòske nou pa pou Bondye, nou pa pou Satan, enben, m ap voye nou tout avèk Satan sou latè. Enben, se pou lanfè te fèt pou Satan avèk zanj rebèl yo. Enben, lòske lòm refize kwè nan Bondye, yo refize asèpte Jezi Kris kòm sèl Senyè, kòm sèl Mèt, enben, lè sa a, se ou menm k ap met tèt ou nan lanfè, se pa Bondye ki reskonsab pou ale nan lanfè. Zanmi m, ou menm ki te di pawòl sa a, sa non ou di, m swete ou moute sou rezo a, ou mande padon, e ou mande Bondye padon, ou konfese pawòl ou te di a, ou mal di l. E lòske ou pale konsa, ou menase lavi w tou, e ou menase Kreyatè a, zanmi m. Paske Bondye, lè w pale de bagay sa yo, Bondye pa konn nan jwèt. Pa konn nan jwèt. Lè sa ou fè Bondye pase pou yon mantò, pou yon mantè. Se sa. E pawòl Bondye di w, ou te mèt gen tout konesans ou genyen, ou te mèt gen tout lajan. Lòske ou ouvè bouch ou, ou di Bondye pa egziste, Bondye konpare w tankou yon moun sòt. Se Bondye ki bay lavi, se Bondye ki bay souf, se Bondye ki bay konesans. Ou konprann? Di m ki moun, si jodi a Bondye di konsa, m ap pran souf ki nan ou a, di m ki moun, ki doktè, Ki gran peyi ki ka mete souf sa nan ou? M ta renmen w reponn mwen. Di m ki gran peyi ki ka mete souf sa nan ou. M ta renmen w reponn mwen. Video sa a, zanmi m yo m fè l. Paske lòske ou pale konsa, sa nan ou di, ou menase Kreyatè a. Ou menase e ou mete lavi w an danje. Ou mete lavi w an danje. Paske Bondye pa konn pran plezi nan bagay sa yo. Ke Bondye beni w, mon frè. Pawòl sa w di a, m swete ke ou mande padon.